Mezanmi, nou menm k ap gade videyo sa, gade l jiska lafen epi swiv sa k pral pase a. Ti gason sa n ap gade la, li gen 15 an. Misye ap reflechi avèk lavi epi kote ke l ap di, kòman fè zanmi m James gen telefòn, misye ap byen pase epi mwen menm mwen pa ka genyen telefòn tou, epi l di se papa l ki ba li l, mwen menm mwen pa ka genyen tou pandansetan ke mwen genyen papa. Misye leve epi li di, bon, mwen prale kot papa mwen epi pou m ka al esplike l sa. Papa t ap kabicha vrèman epi li nan wout la li prale kot papa li. Li parèt, li di, bonjou papa. Epi papa di, kòman w ye pitit mwen? Li di, mwen pa pi mal papa, men se yon bagay ke mwen vin esplike w vrèman. Epi papa di, ebyen pale avè m pitit mwen. Li di, kòman fè zanmi m James gen telefòn epi vrèman li di m se papa l ki ba li l, se manman l ki lòt bò ki voye laptop pou li vrèman misye ap byen pase pandansetan mwen menm mwen gen papa tou m pa ka byen pase. Kòman sa fè fèt papa? Epi li kòmanse esplike papa l, papa l la l rete atantif epi l ap tande tout sa misye ap di li kòm pitit gason li, se sèl pitit sa ke l te genyen. Epi papa di, pitit mwen, poze w pitit mwen, pa bliye se lekòl ke m mete w epi pou w ka aprann vrèman demen si Dye vle pou w ka vin yon sitwayen pou itil peyi w. Vrèman, papa ap pale ansanm avèk misye, misye ap tande tout sa ke papa l t ap di l, paske misye se yon nèg ki vrèman obeyisan, lè papa l pale l li toujou tande li. Vrèman, misye ap tande, li rete dousman, l ap tande tout sa ke papa l ap di l. Papa l ap di, pa okipe zanmi non pitit mwen pou ta arive vann mwen demen, epi demen si Dye vle ou ta wè nan lavi se papa w ou arive bay. Vrèman, epi papa pale ansanm avèk misye, li di pa koute konsèy zanmi vrèman epi pou ta fè yon bagay ki pa bon. Epi vrèman, misye ap tande, l ap tande tout sa ke papa ap di li. Ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Ekip Family Production. Epi tou, kite yon kòmantè anba videyo a. Vrèman, papa t ap kontinye pale ansanm avèk misye, epi misye la li t ap tande tout sa ke papa t ap di li. Men misye di, o bon papa, men misye ap byen pase, li di m se papa l ki ba li li bagay. Epi papa poze men sou tèt li, li di, non pitit mwen, menm jan m di w li, pa bliye nan lavi lè l pi fè nwa se lè sa l pral jou, pafwa lè pwoblèm yo vin pi di se lè sa l pral delivrans ou. Li di w mèt poze w pitit mwen, pa bliye yon jou tout bagay gen pou rezoud. Bagay, epi vrèman, li la, li rete tou tris epi paske vrèman misye santi fò ke l ta gen telefòn nan. Men papa kontinye ap pale ansanm avèk li, l ap di, non pitit mwen, pa pran konsèy zanmi, pa pran konsèy zanmi, paske vrèman sa ka rive James ki gen telefòn nan, se papa l li te arive bay tout sa. Epi vrèman, l ap pase men nan tèt li epi l ap karese pitit gason li. Epi menm kote a, misye pral di, ebyen papa, mwen prale kot zanmi m nan James, pase misye ap tann mwen lòt bò a, nou gen yon bagay ke nou pral fè ansanm. Epi tou, papa di konsa, ebyen pitit mwen, m pral ale nan travay tou. Men pa rete deyò non, paske ou konnen kòman lari an ye. Bagay, epi vrèman y ap pale, y ap pale, y ap pale. Ou menm k ap gad videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la. Fè sa, paske w ap toujou jwenn bèl ti videyo, ou p ap regrèt. Menm kote a, misye leve avèk papa li. Epi, yo kòmanse ale, yo pral separe, papa prale nan travay. La a, zanmi James te gentan poze li, epi l ap tann misye menm kote a. Li di, bon, dat sa m poko wè misye, epi tou, misye te deja nan wout epi l ta pral kot James. Li di, bon, men misye ap vini, bagay, epi menm kote a, nèg yo bay lamen, epi yo kòmanse pale, misye di, yo patnè m sa k ap fèt menn, m te fè bagay la papa m, m t al kot papa m, epi papa m di m li pa genyen menn, pase misye pa genyen vre, pase menn, pase ou konnen si misye te genyen l t ap ban mwen, papa m konprann mwen menn. Men kote a James ezite, l di, non menn, granmoun yo genyen menn, e bay yo p ap bay monchè, pase misye gen mwayen menn, misye gen mwayen papa, pase granmoun yo toujou ap sere kòb menn, yo toujou ap sere kòb anba zòrye bagay sa yo menn, e ba ou l p ap ba ou, mwen menm tou ki fè m te arive gen telefòn se papa m te oblije bay menn. Misye di, non James, papa m pa genyen, si l te genyen l t ap ban mwen l vre, se paske l pa genyen. James di, non li genyen l vre, li genyen l vre, li genyen l monchè, se ba ou l p ap ba ou l. Menm kote a James ap pale ansanm avèk misye, l ap pran tèt, l ap pran tèt zanmi an. Menm kote a l di, ebyen pa gen pwoblèm. Mwen gen yon bagay ke m ap fè pou ou. Mwen pral mennen w yon kote vrèman la w ap jwenn tout sa ke w gen bezwen, w ap ka gen telefòn, w ap ka gen laptop, menm machin ke w ap ka genyen kote ke w prale a. James ap pale ansanm avèk misye, l ap di, non monchè, paske vrèman granmoun yo se, yo di menn, paske li genyen vre menn, se bay, se bay li p ap bay. Menm kote a, piti a di, ebyen pa gen pwoblèm. Tout bagay w ap fè, m ap dakò ansanm avè w. Menm kote a, James ap bay misye konsèy, l ap ba l konsèy, epi vrèman, misye pral tande sa ke l ap di a, li dakò pou li ale ansanm avèk James. Menm kote a nèg yo ap mache, y ap mache vrèman, men misye pa t janm konnen se ka ougan li ta pral ansanm avèk li. La, te gen yon lòt patnè ki te vin fè yon travay ka ougan, ougan te deja ap travay pou misye. Paske misye se yon bon ougan nan zòn nan, tout sa ke ou mande l, l ap ka ba ou l. La, epi misye ap travay pou li, l ap travay pou li. Epi vrèman, misye li menm, deja nan wout epi li prale ka ougan ansanm avèk James. Ya, ou menm k ap gad videyo a, pataje l epi kite yon kòmantè. Epi pa bliye peze abòne a. Epi vrèman ougan ap fè travay la pou misye, l ap fè yon leson pou misye vrèman, vrèman paske se sèl ougan ki bay pi bon travay nan zòn nan. Epi la, w ap wè yon boutèy nan men ougan, se boutèy sa ke l pral bay misye. Epi pou li ka ba li pou l al depoze sa pou l al fè a. Vrèman, epi ougan ap bouche boutèy la pou li bay misye. Epi misye li menm la, misye poze l tankou yon destè, li poze l, l ap gade sa ougan ba li a. La, epi nèg yo deja nan wout, y ap vini ka ougan pou yo vin fè travay la, pou misye ka tiye papa li. La, epi l apresye ougan lamen, epi misye li menm pral ale, epi menm kote a tou se la lòt nèg yo pral parèt epi pou yo vin fè travay ke yo vin fè a. Epi ougan poze li, misye poze l tèt frèt la, epi vrèman, pil bagay li devan l, paske vrèman se yon ougan k ap bay bon travay. La, James parèt avan, li apresye ougan lamen, epi misye li menm ki potko konn ka ougan, li bay misye lamen tou. La, nèg yo parèt la, epi ougan di kisa nou vin fè mesye? La, nèg yo, yo pral ajenouye la. Epi misye di, bon, monchè se yon travay m mennen misye vin fè la, paske misye bezwen lajan, paske misye bezwen byen pase sou telefòn, epi vrèman misye bezwen laptop tout sa, epi m mennen misye la pou l vin fè travay la. Misye vin bay papa li la, epi vrèman, ougan ap pale, misye di, James di, misye se papa l li vin bay, epi vrèman pou l ka gen lajan tout sa. La, epi, ebyen, misye ap tande, ougan la, l ap tande sa misye ap di li, epi vrèman, ougan di, ebyen, pa gen pwoblèm. Mwen pral travay pou ou la. Paske tout sa ke m pral fè la, se yon dyab ke m pral rele, epi vrèman, pou tout bagay yo ka fèt. La, ougan pran yon kou, epi l pral bay nèg yo pou yo bwè tou. Paske nou konnen nan koutim, koutim nan se konsa ke l ye, fò l bay nèg yo bwè tou, epi pou sa k ap fèt la pou l ka fèt. Li bay nèg yo yon lamen pou yon dezyèm fwa. Epi vrèman, li di, talè tout bagay pral mache la. Epi vrèman, nèg yo menm rete la, piti a li menm ki pa t konn kòman bagay yo ye, li poze l, paske vrèman se premye fwa li parèt kay yon ougan. Epi la, vrèman, ougan rale mouchwa li, li sekwe, li fè sa pou l fè, epi la, kouto a pral parèt, dyab la pral desann la. Epi vrèman li pral bay nèg yo bwè. Piti a li menm, li menm ki pa t konnen, li bay James bwè avan. James fin bwè, li pase piti a, li pase piti a boutèy la. Menm kote a li bwè tou. Bon, epi n ap swiv sa k pral pase a, vrèman, n ap swiv paske vrèman, ougan pral rele yon dyab epi vrèman w ap wè yon kouto parèt, se avèk kouto sa li pral ka pike papa epi pou papa arive mouri. Epi ougan fè sa pou l fè, l ap fè sa pou l fè la, epi nèg yo ap swiv tout sa k ap pase a. Menm kote a la, li ouvè mouchwa li epi pou l fè seremoni sa ke l ap fè a pou dyab la ka parèt. La ougan ouvè zye li epi menm kote a kouto a parèt. Nèg yo espante, yo t ap swiv sa k t ap fèt la. Menm kote a, misye pral bay, ougan pral bay piti a kouto a pou l ka pike. Li kenbe kouto a, epi ougan di lè m di w pike, epi se lè sa w ap pike. Misye deja kenbe kouto l nan men l epi pou l al pike papa. Men misye pa t janm gen konesans de sa ke l t ap fè a, paske se pou lapremyè fwa l parèt. La a misye pike. Epi papa ap soti nan travay konsa, menm kote a, li nan wout la pou l ale lakay li. Waw! Li santi yon bagay ki pran l, bagay la fè l mal, l ap fè l mal menm kote la, papa tonbe, li tonbe nan wout la. Li tonbe nan wout la, se la papa pral, o, papa bay san, se la misye pike papa, epi papa vin tou mouri sou chemen an. Epi vrèman, nèg yo ka ougan, vrèman, yo potko konn sa k t ap fèt la. Se la yo, ougan di, depi w wè l fè san, konnen m deja pike misye. Men misye li menm pa t janm panse se yon bagay konsa, se yon bagay konsa k t ap fèt. Misye toujou panse bagay lan se yon lejand ke l ye. La a, misye apresye ougan lamen, epi nèg yo pral deplase, yo prale. Epi, nèg yo fini fè sa yo t ap fè a. Nèg yo pran chemen an, yo prale, yo prale, yo prale, yo prale. La a, yo rive nan wout kote pou yo separe, James di, ebyen patnè m, ebyen lè w fin regle tout bagay yo, w a rele mwen. La misye pral lakay li, epi vrèman, se la ke li pral jwenn papa sou wout la. Ou menm k ap gad videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la, Ekip Family. La misye wè papa li, li sezi, li sezi, li sezi, misye pa t panse yon bagay konsa t ap rive vre. Waw, misye di kòman sa fè rive menn, kòman sa fè rive, m gade papa m mouri tout bon menn. Se James ki fè m fè sa, se James ki fè m fè sa. La, sa pi tris la, misye ap reflechi, l ap reflechi, l ap reflechi. Waw menn, misye di kòman sa fè rive m Bondye, kòman sa fè rive m menn, misye fè m tiye papa. Waw, misye ap reflechi menn avèk lavi, kote ke vrèman, kote vrèman li di kòman fè sa fè rive m, sa se kote vrèman, kote papa t ap ba l konsèy, li t ap di l kòman sa, pa koute konsèy zanmi pitit mwen. La, misye t ap ba l anpil konsèy, vrèman, misye menm pa t tande konsèy yo, epi li te swiv sa zanmi l James te di l la, epi li te arive tiye papa l. Ou menm k ap gad videyo a, gade l jiska lafen, epi swiv tout sa k ap pase yo. Vrèman, pa bliye abòne avèk chanèl la. Misye ap reflechi, l ap reflechi avèk papa l ki atè a. Misye ap di, Waw, Bondye, kòman sa fè rive m nan lavi pou m arive tiye papa m? La a, misye te vin santi lavi a pa gen sans pou li ankò. Misye vin santi li imilye, misye vin santi vrèman l ap pèdi tout onè ke l te genyen nan zòn nan. Sa k pi tris la, misye pa menm gentan al dèyè kòb la. Li mouri ansanm avèk papa l. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè.